ke se dirèk. Nou te peye kay la pou demwazèl la, se pa demwazèl la ki te anfème kay la, li pa gen dwa pou l ap mande moun yo kòb kay la. M pa ka di w si se li pa fè komès manje a ankò, ou pa konprann? Alò, swiv avèk nou, nou pral atake, nou pral atake pou nou wè èske demwazèl la la. Nou pral gade pou nou wè èske nou jwenn li. Paske mèt kay la pote m plent. Ou konprann? Sa li wi. Men kay sa pa la non. E vre? Bon. Ou pa konn si demwazèl la deyò a la? Li la? Ok, NBS prepare nou tande. Ann al swiv avèk nou NBS. Paske nou pa ka kite moun fè dezòd. Ok, demwazèl la la. NBS ou prè? Ann ale. Pataje live la. Li la NBS, li la. Li pral bwote. Madam, demwazèl. Moun yo bezwen fè yon ti pale avè w. Ou pa fè manje a ankò? Ou te oblije kanpe manje a? Enben vin pale a moun yo, vin non, vin non. Pase vin pale avèk moun yo. Ey, rele, di Chris, di Delis pou l al pran dam nan nan otèl la mwen. Di l sa ijan. Di de. Ok, fon ti vire, fon ti vire. Isi, isi, isi. E kisa ki ap pase? Kisa ki ap pase? Kisa ki fè ou pa fè manje ankò? Rezon k fè m pa fè manje a, avan yè m fè manje, m pèdi l, lòtrejou m sòti, m fè manje a, mwen sòti, manje a m fè l lan, m pa vann ladan l. Tout manje a ret nan men m. M lite, m lite ansanm avè l, m pa ka vann, m mande bwèt prete. M ale m mache, m pa ka jwenn bwèt prete. Lè m wè l fin ta, m oblije bay moun li. Moun k ap pase mwen nan ba yo manje a. Epi m gen moun ki vin pran manje lakay mwen k ap lave l nan men m ka lave lakay li. Wi. Ki pran manje a lave lakay yo, kounye a m vin pèdi kòb sa. Kounye a m di, kòm m pèdi kòb lan, m pa ka soti manje a, bagay yo twò chè, m p ap ka kraze kò m pou granmesi konsa. M ap kanpe manje a, m ap fè yon lòt bagay, sitou la mwen ye a. Li pa bon pou mwen, se chalè twalèt la, m pa ka sipòte l. Lè pou m fè manje se la m mete chofe, se chalè twalèt la anpeche m, se la pou moun pase al twalèt. Kounye a m ta fèmen je m si, men mwen gen yon matant mwen ki gen yon frizè. Li pa bon non, tankou lè l pa bon, li pwoblèm motè. Li di m, li gen dwa ban mwen, men mwen menm m ka fè mwayen posib m achte motè a bay mete pou mwen. Kounye a m di pa gen pwoblèm, li pa gen kouran la. M di pa gen pwoblèm, m mande l, ban m yon ti pous pou mwen menm, li limen yon anpoul chak jou m ap boule balèn. Li ban nan avantaj mwen. Epi twalèt la anpeche mwen kwaz vrèman santi. Chak jou m ap jwenn sa nan kabann nan, konnen m tou pran raje. Avan yè, mwen jiska mentnan fwon m sal la. Chak jou m ap tiye, lè m wè sa m tiye twòp, m oblije rele yon lòt moun vin tiye l, mwen m vin pè. M pa ka tiye sa e kab la ankò. Kounye a m pale ansanm avèk moun yo, m pale, m pale, m di, m wont, m ta pral kote w, m te ka esplike w ka m di w piga w fè m malonèt, paske depi yon moun fin ede w, se debouwe w pou soti tèt ou nan pozisyon l mete w la, ou menm se pou w ka debouwe w pou soti tèt ou nan lavi a. M di m pa la, m di a pozisyon pa bon pou mwen. Li vrèman pa bon pou mwen. M di mwen menm, m pale avè l, m chèche yon kay. 2000, mwen ka peye l chak ane. Nòmalman m di rès lan, li t ap bon mwen, m pral nan mache a la jodi a, m te di m pral nan mache a. M ap achte yon mamit pistach, m ap achte pen, m ap achte mayi pòpkòn, m ap achte ti farin mwen, m fè konkiryan mwen, bagay sa yo m konn fè yo. M ap mete nan tèt mwen, m pral vann nan chak lekòl. Lè m vin sot vann, epi devan lakay mwen m mete afè m, remize m pou m fè ti kòb mwen la. Lè bagay yo amelyore, ba yo desann, m pa konn jis kilè. M di m ap pran kab mwen nan ti komès la toujou la, komès la ka pèmèt mwen peye sòl mwen alèz. M ap pran kab mwen ladan l epi lè bagay yo amelyore, m repiye komès manje m nan ankò. M ap mete tout bagay mwen yon kote. Sa vle di, ok, ban m di w yon bagay. Komès, m pa ka, gen bagay ou di m m eseye konprann, men gen bagay ou di m pa fin konprann. komès manje a gentan tonbe? Tankou kilè l gentan bagay? A vle di yon sèl fwa ou pa vann, a vle di ou gentan. E pa yon sèl fwa m pa vann non. Mwen sòti yon premye fwa m pa vann. Manje a pase mal nan men m. M retounen repran chans m sòti ankò. M pa vann menm yon asyèt manje. Tout manje a ret nan men m. Yon sèl dam ki vin mande m achte 100 goud manje, mwen vann 100 goud manje a avèk youn nan mesye ki te pran yon manje nan men m. Men gon dam ki t ap vann, kòz m te pèdi manje a, m te pran yon bagay kredi bò kote dam nan. M tou kontwole kòm sa m ba li l. Depi lè a m ret la manje a, m pa ka vann. Tout manje nan men m, m pèdi yon bèl kòb nan manje a, m pa soti yon goud. Lè ke fini, m wè lè moun m bay manje a. Epi m di a m lave veso m mete yon kote, m di lè m ka fè manje a mwen menm m ap fè l, paske bagay yo twò rèd e m pa vann. Pozisyon an vrèman pa nòmal, m pa vann. Ok, sa fò, sa fò, egal. Ok, lè w di tankou bagay yo rèd, tankou kijan w panse, kijan w panse tankou ou fèk kòmanse fè yon komès, tankou ou panse tankou bagay, sa vle di tankou m ta di w otomatikman kounya la, men ki rezon, bon, m pa konn si moun yo kwè, m ap kite moun yo fè jijman, m pa vle fè jijman paske m pa vle mal pale pou de seri de moun fache, m ap kite moun yo fè kòmantè. Ou wè m vle di w la? Ou konprann? E se kisa k pase tankou avèk mèt kay la? Bon, mèt kay la, pa yon bagay ki pase grav non. Se jis pozisyon an pa bon pou mwen. Li te di m si m jwenn yon moun pou pase kay la, m mèt pase l, mwen menm m al chèche yon lòt ki pi ba, pa pri. Men chak ane m ap ka peye l, rès la kòm mwen pèdi nan fè manje a, m pèdi kòb mwen, m di rès la m ap pran la, m degaje m. Jodi a m te pwograme mache bagay nan mache a m al vann. Kounye a la, m jwenn lòt moun, yo di yo p ap ka pran kay la pou pri sa, li twò chè. E pa gen kouran, twalèt la pa yo pwoblèm, twalèt la prèske plen. Chak jou bèt ap antre anndan kay la. M ap tiye zanno krab. M vin pa alèz, m vin pè. Avan yè m tiye yon zanno krab sou tèt pitit mwen an, m rale l m voye l atè, w ap wè bò kabann nan sal. M voye l atè, l retounen pou l monte ankò, m tou kraze l arebò kabann nan. Sa vle di nan sans, se m fè w mal, paske se mwen ki anfème kay la. Non, m pa di w fè m mal, se jis se gason ye. Se mwen menm ki fi k ap viv la. Pozisyon sa m te ka di pou yon gason k ap sòti, ki pral achte, k ap sòti k al fè negòs li nan lari an, k ap antre ta. Konprann? K ap antre ta, k pa gen kòmsi p ap nan fè manje bagay sa yo anyen. Se jis yon chanm gason. Ok, mwen m ap di w sa. Ki respè w gen pou, paske mwen menm, alò se domaj kòm moun yo te gentan konnen tout efò m te fè avè w, petèt ke gen moun ki pa vle m. Men si pa egzanp moun yo pa t konn mizè m te pase ansanm avèk ou, m t ap wont. NBS, m pa konn si n wè sa m di a non, mwen menm, kòm yo toujou di w e lè w gen prèv ou fè de ti bagay. NBS, ou te wè kote m te anfème kay la, m anfème kay la pou demwazèl la, m mete yon kote kote m konnen gen lòt moun, m mete yon kote kote ke tou pòt la s on pòt an fè l ye. M pa t eseye tankou pou m te mete madmwazèl la yon kote. Alò m pa konnen si nou menm nou wè se mwen menm, tankou l vin pale tankou se mwen menm, ou konprann? Si m panse si te gen yon respè tou, li t ap vin pale ansanm avèk mwen. E pa sa NBS, tande, tande sa. Si pa egzanp, se mwen ki te anfème yon kay pou ou, mèt kay la vini yè NBS ou te tande l te di konsa ke demwazèl la vini, bagay la di kwa pou yo remèt li kòb kay li, l ap pran wòch, sesi sela, yon pakèt sesi sela. Ou konprann? Sa vle di jan nou wè madmwazèl la dou a NBS se pa bout, se pa tout li sa. Ou wè m vle di w la? E m panse nan mwen menm, m pa konn si n ap joure m non, m panse madmwazèl la manke volonte NBS. M panse l manke volonte. M panse se yon eskiz pou madmwazèl la pa fè efò pou pa avanse nan vi pa l. Ou konprann? Egal, m mande tout moun ki la, m pa konnen si m ka di padon paske m pa santi m fè anyen ki mal. M santi ke m fè tout sa m kapab pou demwazèl la. Ou konprann? M fè tout sa m kapab. E nou wè lè bagay la te fin bagay, se mwen menm ki te ba demwazèl la kòb kontinye pou achte lòt bagay. E m te gentan konnen ke depi m te ede l, m vin rive yon kote, li vin, li p ap ka vin kote m pou l mande m kòb ankò. M te gentan konnen l nan tèt pa m, gon moun ki di, a, mwen, jan m wè l p ap kenbe nan bagay manje a. Sa vle di mwen menm, m pa wè kisa m fè ki mal la mwen menm. Paske kote m chanje a enben se pa yon move kote. M pa konnen, mwen menm, m pa, m te tèlman te vle ti madmwazèl la nan lari a, se priye m sipriye yon moun, se 5000 dola m te pou chanm kay la. Se priye m sipriye m sipriye yon moun. Ou konprann? Sa vle di kounya la, e tankou si pa egzanp nou pa t wè tout sa m te pase, nou t ap annik di m se yon move moun, paske lè l di kay la gen bèt, li bon twalèt, li vin fè tankou mwen menm, tankou yon nèg, tankou, ou konprann, tankou yon raketè, tankou yon moun, ou pa konprann? Si mwen fè yon chanm kay 5000, malgre nou kòb la pa t menm ase, menm si yon moun pa m rele, ou konprann? NBS m pa konn si nou konprann, pou mwen menm madmwazèl la pa gen volonte. E pi devan na wè sa m di a. Alò, ou konprann, m panse ke l pa gen volonte ki pou fè siksè nan lavi. Konbyen tan ou gentan ap fè yon manje pou w gentan kanpe? Ou konprann m di w la? Tande, tande. Ou sòti ou pa vann cheri, se konsa lavi ye. Se konsa lavi ye. Mwen kanpe l. Toutan m ap pèdi manje. Toutan w ap pèdi manje, enben oke. Lè w kòm. Toutan gaspiye m ap fè, m oblije kanpe l. Sa vle di oke, sa vle di, sa vle di oke, sa vle di, sa vle di ou te pi bon lè w te nan lari a, ou t ap, kote w te, ou te pi bon. M pa t janm pa pa janm di m te. Ok, ok. Poukisa ou pa mande, poukisa ou pa pale avèk mesye, poukisa pou yon respè pou mwen menm, ou pa vin kote m pou di Mackenson oubyen mesye Mackenson nenpòt sa w vle, e kote ou te mete m nan tèl bagay fè tèl jan, tèl jan, tèl manyè wi. Ou wè m te di w la, sa vle di poukisa kounya la, se tann, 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 tann. Kounya poukisa w oblije ale, se mesye a kounya m ap fè yon live, moun yo te nan live la yè. Kounya pou w ap ba moun yo presyon, pou w ap di w ap tire wòch, sesi, sela, sela. Ou wè m te di w la, w ap tire wòch, w ap, bagay yo pa fèt konsa. M pa bay moun yo presyon. Ou wè m te di w la? Jis yon malantandi. Moun ki tande, gen moun ki tande ki pa konprann lè w pale. Gen moun ki tande ki pa konprann. Se pa moun yo ki tande. Moun ki vin di an, li tande l pa konprann. E pa pou w di tande pa konprann. Ki efò w fè? Konbyen tan w ki t ap fè yon manje w ki t ap fè siksè? Non. Kijan w pral fè siksè? An ou fè tou, ou poko menm gon bon semèn. Bon gen moun, anvan w fè siksè nan lavi fò w pase mizè. Konbyen jou manzè fè ap fè manje la NBS pou l gentan kanpe bagay manje? Se nòmal ou fèk fè yon manje, se konsa w konprann. Men si w pa pèsevere nan anyen, kijan w ap ka rive? Alò nou fon fason. Malgre moun yo pa bagay, mwen menm m ba w plizyè kòb. M ba w kòb nou peye lekòl ti pitit la. Nou ba w kòb inifòm. Malgre bagay la pa ase, m fon fason m fè tout sa m kapab kounya la. Si pa egzanp moun yo pa t ap swiv, moun t ap pran m mal. Paske yo pral di kwa, e pa Fredy Christ mete l yon vye kote. Se sa moun yo pral di. Bon te fè nou konnen mwen m fè tout efò m NBS. E m kwè pa gen nou youn la k ap jije m, k ap di Mackenson pa bon. Paske nou wè menm si matmwazèl la te vin kote m te mande m yon èd m te ba li. Ou wè sa m vle di w la? M mete matmwazèl la yon kote, kote ke moun devan yo m konnen yon kote ki ka yon jan an sekirite, ou konprann, m yon baryè fè paske tout bagay mwen te di kèt, m pa ka pran nenpòt vye pòt kay konsa non, se yon baryè fè pou nou pran. Se poutèt sa, m chache yon mwayen, m jwenn yon kote deja m di non, m jwenn yon kote m di se li menm avèk pitit la. Men se konbyen jou matmwazèl la gentan gen NBS pou l gentan kanpe manje a? Konbyen jou pou kòb sa gentan fini? Konbyen jou? Ou konprann? Sa vle di mwen menm. M te santi sa, m di konsa. Bon m di w bagay bòs la. M pa fin wè li gen pwoblèm avèk kay la. Kòb la ka fini nan men l, epi li dakò li bezwen al anfèmen yon lòt kay, li mande kòb la. M pa kwè li plis gen pwoblèm ak kay la non. Men li pa fè sans non cheri. Li si w pa t di w ap pran wòch. Ou wè mesye a kote nou ye wi. Mesye a kote nou ye a li di w pran 2 wòch ou di w al kraze kay la. Lè fini tou, lè fini tou tande, lè fini tou tande, tete m di w sa, ou pa gen dwa, bon m ap di sa mwen, m ap mete l difisil menm si moun fache avè m. Wè kòb m ap pale avèk mèt kay la, paske m travay, m pase twòp mizè, ou konprann pou nou fè tout sa nou fè la, ou pa gen dwa mande mèt kay la kòb. Gade, non, non, ou pa gen dwa, tande, tande, se pa ou menm ki te anfème kay la, se mizè n te pase pou n te ka retire w nan lari a, se mizè n te pase, pase mizè depi a 5 è konbyen m leve pou m chèche chanm kay la, jis pou ou menm ou te ka an sekirite. Ou pa gen dwa, tande, e pa, tande, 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 ou pè malonèt kisa, ou pè malonèt kisa, tande, ou pa gen dwa mande mèt kay la kòb, ou pa t anfème kay, ou pa t bay kòb, ou pa t anfème kay. Di se pa kòb m pa t bezwen pran kòb la pou m al fè yon lòt travay. Non, non, ou pa gen dwa. E mwen menm m ap di mèt kay la sa, m ap di mèt, m ap, tande, m ap di mèt kay la sa. Bagay pou m amelyore. Tande, ou amelyore, ou te gentan nan yon bagay, al fè manba, al fè kokiyòl, tout sa e pawòl. Jan w te konn di, m fò, m fò nan konn fè manje, m fò nan konn fè manje, sesi, sela. Se pa fè l pa konn fè manje, enben li pa gen pasyans. Li pa gen pasyans. Ou wè si w vle ou menm w ap kite kay la. Mèt kay la p ap ba w kòb. Si w dakò NBS make dakò avè m. Si w dakò mete dakò. Mete dakò ansanm avèk mwen. On lòt moun k ap soufri nan lari a, l ap twò kontan jwenn sa pou l dòmi. Kounye a w ap fè tankou w konprann, w ap vin fè moun yo tankou w konprann m pa bon, m te fè m on chanm kay ba w bò twalèt pandansetan ke non, anben oke, kiyès ki pa bon kounye a? Lè w di konsa ke bon kounye a si moun yo pa t ap gade tout bagay, yo ta pral di an, li pran monnen nan men l, on monnen, pandan kòb pou te fè bagay ou a l pa t menm ase menm. Se moun mwen rele m mande jis pou ka met bagay kabann, met bagay anndan. Sa vle di kijan pou kijan kijan bay on kote 5000 dola m peye pou kay la wi NBS. Mwen kanpe manje a, rezon ki fè m kanpe manje a se paske bagay yo vini rèd pou mwen, achte bagay yo byen chè, m pap vann. M ap soti leve granmaten, m ap fè tout bagay, e tout bagay chè. Menm sou diri a yo moute, menm sou lwil la yo mete. Epi m ap pèdi kòb, m pa ka tire lajan manje a, m oblije kanpe l. Wi, wi, kote ze a krab la pase? Men ni. Men ni, men kay la, men ni NBS. Ou wè li? Men ni. Wè? Men. Eseye ouvè pòt la pou wè. Ouvè pòt la pou wè. Wè jan pòt la fèmen NBS. Sa vle di, lè fini, pa mande, ou tande sa m di w la? Pa mande, m ap wè a mèt kay la pou m di mèt kay la ou pa gen dwa bagay kòb. Li pa gen dwa ba w kòb. Mèt kay la pa gen dwa ba w kòb. M pral di mèt kay la sa paske kounya la si yon moun pa t gad live la ta vin fè moun konnen se kèk mechan m ye, m just pran m lage w yon kote pandansetan ke m anfèmen w yon kote pou 5000 dola jis pou ka soti nan lari a, tout afè l gentan ranje tankou moun k ap bwote. Ou pa wè malèt li men ni. Men tout afè l ranje, sa vle di l gen plan l men ni NBS ou wè li? Men gade, menm kabann li pa kouvri, wè tout afè l bwote, wè tout afè l sanble. Wè li NBS. Wè li NBS. Wè li, tout afè l sanble MBS, wè li. Tout sa, tout afè l sanble, wè. Tout afè l sanble, wè li, kabann li pa ka, wè tout afè l sanble MBS, wè li. Li pa gen anyen, tout afè l sanble, se yon moun ki prale. Sa m te di w la, sa vle di se ale l prale, l bezwen kite kay la, sa vle di l ap bay mesye a chalè. Ou konprann, nou salye 7000 moun ki nan live la. L ap bay mesye a chalè NBS Meni. Meni NBS. Alò, m pa konn si nou menm nou pral jije m mal NBS. M fè tout sa m te kapab pou demwazèl la. E kote w wè e la NBS, se presyon m bay m ka jwenn li paske poutèt sa. 5000 dola m peye NBS. 5000 dola ayisyen. Se pa paske l merite l, paske m te vle an sekirite. Tout afè l bagay. Men, li ale l prale. Ou konprann sa vle di Meni? Ale l prale. Men. Men, li Meni. Ega, si moun tande l nan lari ou lòt kote pou pa di konsa ke se mwen menm ki te pran sa m fè a madmwazèl. E sa yo pral di wi. O, NBS sa yo te ede moun vre, yo pa ede moun vre non. Men tout afè l sanble. Alò lè nou tande moun ap pale m mal, n a di se pa vre NBS. Kay li peye, se li menm k ap kite kay li NBS. Men, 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 men pòt la. Men, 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 men ni. Men, lè w fè yon ti bagay la, men bò mache a, men ni. Ou wè si w al gade lè w ap gade bò mache a. Se pa yon kote moun ap anmède moun. Men nèt kote bagay ye, m tande vwa l, men. Ou konprann? M pa gen pwoblèm pou l ale non NBS. Men afè l di l ap klè mèt kay la kout wòch la pou l antre avè m. M pa gen pwoblèm pou l ale mwen menm. Se pa pou ale pwoblèm nan non. Li ka fè sa l vle. Men ou pa ka pral di.